Bonjour le monde, bonjour frè e sè m yo. E m pa prete m pa salye nou. E jodi a prèch pa m nan anvè Ayisyen. Ke mwen menm mwen deklare dans le nom de Jésus premier. Ay Jezi se te yon nèg ki nwa li ye. Ay se li menm ki pitit Bondye paske Bondye chita anlè syèl la. Ke mwen deklare nan dezyèm Dye Dayiti a, e twazyèm Dye Dayiti a, e katriyèm Dye Dayiti a, Jean Jacques Dessalines, Toussaint Louverture, Henri Christophe, epi tout lòt yo. Ke ane sa a, se dènye ane ke pou Ayisyen kite egare. Se pa senp sèlman pou je Ayisyen wè non. Se pou Ayisyen genyen dè milyon de dola sou kont li. Se pou Ayisyen genyen yon seri de gwo Toyota m wè ki bèl, ki modèn, ke m deklare se pou Ayisyen genyen gwo machin sa yo, gwo Ferrari, e gwo Mercedes Benz, ke mwen deklare dans le nom de Jésus Christ, ke Ayisyen posede yo. Men tonnè boule m, mesye, si nou pa travay. Lè m di travay la, se pa travay fizikman, mete ap travay non, pou nou envesti lajan. Tonnè kraze m menm, gade menm yon diri nou pa menm pou manje. Menm yon diri aze nou pap jwenn pou n manje, si nou pa travay. Premye bagay, ou ka fè kenenpòt tip de travay pou moun. Ou konstwi yon kapital, epi ou kòmanse ap envesti. Ou kòmanse ap envesti. Lè w fin kòmanse ap envesti, epi kounye a la, epi lè w fin gen kapital la, ou envesti kapital la, epi lajan pral antre pou kò l. N ap fè sa konsa. E m beni nou. Ane 25 sa a, pou 20 milyon Ayisyen fè l, kèlkeswa kote l ye dan lemond lan. Amèn.